Social media ka yon bon enfòmasyon, yon bon zouti, tankou Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, tout sa yo kapab itilize nan yon sans tankou pou fòme moun, pou edike moun, ou konprann, pou ede moun grandi. Li enpòtan pou nou edike tèt nou. Kite m di w pa gen anyen ki new, tout sa w wè se bagay ki te la deja. Ou konprann, moun aprann from lòt moun. Se responsabilite w pou w li la, pa bezwen moun. Paske Holy Spirit la, lè w ap li labib, Bib lan di konsa ke li menm l ap vini pou l vin ede w. Ou pa oblije ap peye moun pou edike w nan lapawòl. Ou bezwen moun edike w kòman pou vin yon pi bon moun, kòman pou fè biznis, kòman pou grandi, kòman pou retire tèt ou nan mizè. Se jan de edikasyon sa w bezwen, de preparasyon, de zòm ki ka ede w. Paske gen twòp moun pòv an Ayiti. E kite m di w peyi a se yon peyi li rich. Moun ap sòti byen lwen y ap vin viv an Ayiti, yo alèz. Epi nou menm Ayisyen n ap soufri, nou di peyi nou pa bon. Non, peyi a pa gen anyen. Se yon pwoblèm fòmasyon ki sou peyi an. Se yon pwoblèm edikasyon ki sou peyi an. Gen bagay ou ka fè pou peyi w. Men pou w arive fè tout bagay sa yo, fò w prepare, fò w edike. Rayi moun p ap itil nou anyen. Lè nou wè yon moun gen yon bagay, nou pa bezwen tiye tèt nou paske sa moun nan gen an nou ka genyen l tou. Paske moun nan se redi l redi, se travay li travay ki fè l own sa l ou ka genyen l. Vini nan peyi etranje, se pa sa k pral chanje lavi w, se pa de entèlektyèl ayisyen k ap pase mizè, k ap dòmi sou chèz devan, dèyè do kay moun. Lè yo te lakay yo, yo te gen kay, kounye yo vin nan peyi etranje, yo pa gen kòn, yo pa konn kisa pou yo fè, yo just, tankou nou ta ka di w, m asepte, m reziye m, pa gen lechwa. Edike tèt ou, lòske tout bon vre w ap prepare tèt ou, ou renmen peyi w, lemond antye ap gade yo wè nou menm Ayisyen nou renmen peyi nou, y ap ba nou viza, n ap vizite lemond antye. Nou, kòman ou ta fè konprann ke pou sòti jisk an Ayiti ou vin nan peyi etranje epi se nan yon ban bòs ou vin chita ou bezwen yon moun pou ba w kote pou w dòmi? Se pa peyi w! Se Ozetazini lè yon moun lwe yon kay li pa ka pran yon moun konsa pou l mete lakay li paske gen de prekosyon ki pou pran. Se pa tankou Ayiti nou ye ou wè ke manman papa mouri kite byen. Se yon lòt sistèm li ye byeneme. Ou menm ou ka viv alèz nan peyi w. Mwen menm mwen gen zanmi mwen, mwen gen moun mwen k ap viv an Ayiti k ap viv byen. Pwoblèm nan se pa pwoblèm Ayiti pa paske se menm tè Ozetazini genyen an se li nou menm Ayisyen nou genyen. Pwoblèm nan se nou menm k ap fè vye bagay nan peyi an ki fè peyi a pa ka avanse. Nou bay prezidan an responsab, nou bay gouvèneman, kite m di w gouvènman se yon sistèm li ye. Se ou ankò, se nan men w gouvèneman pran pou l peye tout moun k ap travay ladan l epi ou menm ankò pou yo ede lòt moun. Ayisyen sispann fè manifestasyon, mete tèt nou ansanm avèk moun ki vle ede nou. Ta pastè nou yo, mande yo ki plan yo, ki vizyon yo pou legliz lan. Se pa just pote vini, pote vini, pastè a di l bezwen pi gwo legliz. Non, e pa bagay sa k ap regle la. Ou bezwen konnen ki pwovizyon, ki plan pastè a gen pou legliz lan. Se lè w ap mache w ap peye dim ou, ou bezwen pastè k ap ba w plan vizyon ou menm pou demen, pou w kapab ede fanmi w, ede famiy ou, ede zanmi w, ede vwazinaj ou, kominote w. Dwe gen plan, gen vizyon. Sispann rayi moun pou sa yo genyen, men prepare tèt nou pou demen. Paske bagay sa yo se bagay pou tout sa nou wè la. Social media, menm televizyon la pou edike w. Edike w bagay ke ou pa wè. Pou vin alèz avè yo, comfortable. Lontan gen bagay lè w te konn tande yo, mwen menm lè m t ap grandi an Ayiti, si yon moun ta menm di ke li menm li gay, li t ap gen gwo pwoblèm. Kounye a nou wè de gason ap bo nan tout lari, de fanm ap bo, se yon bagay ki nòmal. Sa vle di ke y ap edike w nan televizyon pou vin alèz avèk bagay sa yo. Yo edike w li nan social media pou vin alèz. Se menm jan tou gen sa nou rele transhuman ki gentan egziste. Se kote yo pran DNA moun, yo mete yo, ou konprann, nan bèt, nan tout sòt de bagay. Gen tout kalite bagay ki egziste byeneme. Y ap edike moun, men ou menm, pi devan, ou pral face yo. Kijan w pral fè avanse si w pa prepare tèt ou? Ann fè kliyan moun, fè kliyantèl. Edike tèt ou, prepare tèt ou. Se djòb ou pou li lapawòl, ou pa bezwen moun peye moun pou li lapawòl pou vin preche w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Until jodi an, see you next time.